Radyografi. Sa se Radyografi sou Alpha One Media. Bonjou, bonswa tout moun. Nou pral demaske politisyen vodou, Babilòn, kastwòl, kolboso tradisyonèl yo ki mete nou nan eta sa. Se yo, se pa yo. Si yo menm, ou te ka menm rele yo kòm bouzen politisyen. Ou te ka menm rele yo kòm masisi politisyen. Gen defwa yo konn abiye an fanm, yo met wouj a lèv, yo met perik, yo mete wòb, yo met talon kikit pou y al kot lòt prezidan al pran kòb nan men yo. Demen, yo pran rezo sosyo pou yo ap pale prezidan sa mal. Yo pran rezo sosyo pou yo, yo di yo pral fè manifestasyon kont prezidan sa. Genyen k konn pran kòb jodi, demen y al fè manifestasyon kont prezidan an. Genyen ki kont on pil fanmi pèdi fanmi yo. Wi. Kilè n ap demaske tout fo politisyen vodou babilonyen sa yo nan konsay nou? Nou pa bezwen ankò. Nou se plis ke 11 milyon Ayisyen k ap viv sou ti bout zile Ayiti a. Enkli Sendomeng. Nou se plis pase 4 a 5 milyon Ayisyen k ap viv atravè lemond. Yo fè nou kite ti bout tè paradi a. Wi. Tout dyaspora bezwen retounen lakay. Lakay se lakay. Nan pwen kote w byen konsa. Wi. Yo tèlman maltrete ti peyi a. Te gen yon ansyen prezidan ameriken, Delano Roosevelt, li te ban nou madichon. Lè nou fin pran endepandans nou an 1804. Li di, gwoup moun sa yo se yon malè pou nou dan lemond. Nou swete ke boy, sa k gen boyo, sapat pye atè yo, yo batay kont sa k gen vès, soulye, pantalon, chemiz yo. Se sa k rive la. Se ladan nou ye la an 2023. Kilè n ap soti ladan? Wi. Ou sou Alpha One Media, bonjou, bonswa lemond. Bon à savoir, radiographie, archives des coquins de la République. Si w t ap chèche men mwen, sa fè m plezi pou ke m avè w nan moman sa a, kèlkeswa kote w ye sou bout latè. N ap pwofite remèsye tout fan enkondisyonèl patriyòt Alpha One Media yo. Tout moun ki pwofite abòne avèk tout nouvèl videyo nou poste sou Alpha One Media. Mèsi deja. Men pa janm bliye a chak fwa ke ou gen chans pou gade nou, pa bliye ban nou yon like, apresye, yon thumbs up ki vle di apresye travay la. Pa bliye tou fè yon kòmantè, bay sijesyon, bay opinyon. E pa janm bliye, menm si ke w abòne, men si ke ou pa seleksyone ti klòch nwa la, ki vle di ke a chak fwa ke nou poste yon nouvèl videyo, ou vle gade videyo sa. Si w pa fè sa konsa, se kòmsi ou pa fè anyen. Wi, ou pa fè anyen. Sa w wè m di w la, se sa l ye. N ap pwofite salye tout fan kèlkeswa kote w ye sou latè, men nou konnen gen anpil nan nou menm ki Chili, gen anpil nan nou menm ki Brezil, gen detwa la nou menm ki Ajantin, gen detwa nan nou menm ki ann Amerik Latin nan la, tan byen ke mal, n ap chèche lavi. Men pa janm bliye, si kote w ye a w gen aktivite w ap fè, pa riske vi w pou al travèse lak, loseyan, gwo rivyè, gwo lak k ap dòmi. Pa al travèse anba forè pou fè bèt manje w gwo koulèv makònen avè w platonnen w an. Ebyen, gen defwa nan bouske lavi, chèche lavi, ou pèdi lavi. E anpil nan nou menm sa rive nou deja. Nan chèche lavi, n al tonbe anba malveyan, bandi nan raje ki vyole frè sè nou yo e menm touye, piye yo tou. Ayiti, peyi kòripsyon. Majorite frè, sè nou yo, jèn fi, jèn gason nou yo, gen ladan yo ki fini lekòl, yo pa ka jwenn travay pou yo fè. Gen ladan yo se chita sou bout mi, y ap jwe domino, y ap gade moun k ap pase, k ap pase monte, pase desann. Yo pa reyalize anyen. Gen nan jèn fi nou yo tou ki vann kò yo pou yon plat manje. Yon plat manje pou 150 goud. Yon plat manje pou 200 goud. Yon plat manje pou 250 goud. Sa depann de gwosè machandiz ou. Sa depann de kantite bote w. Sa depann de kantite chay ke ou ka pote tou. Men peyi nèg yo kite pou nou. Depi lè yo fin touye Desalin nan. Gen yon ti gwoup k ap jwi, byen jwi. Alèz kou blèz. Yo alèz kou blèz. Yo menm jwenn de lidè tradisyonèl bèk fè pou fè magouy pou yo. Ou jwenn senatè ladan yo. Ou jwenn depite ladan yo. Ou jwenn blan ladan yo. Blan de loksidan. Ou jwenn prezidan. Ou jwenn ratyè fè bèk fè opozisyon. Ebyen, tout moun sa yo òganize pou piye peyi a, pou mennen peyi a nan sa ke w wè l rive la a. Sa fè tris. Se trè tris. On peyi, des leaders konsekan valab, des guerriers konsekan valab, bay vi yo, bay san yo, bay nanm yo, bay enèji yo, pou n te kapab lib sou ti bout tè sa a. Se sa k fè Desalin te, apre endepandans lan, l te vini avèk konstitisyon 1805. Jis pou tout moun ki t ap batay, ni sa k te fè esklav, ni sa yo t ap maltrete, pou tout moun te ka jwenn yon byennèt, yon ale mye, pou tout moun te jwenn, pou yo te fè yon bòn repatisyon dè byen, pou chak moun te jwenn pati pa yo. Lè w pran Bwaye, ou pran Petyon, ou pran Kristòf, e legliz katolik, e des mulâtres en cachette, ebyen yo fè yon kont malta, yo fè yon konplo, yo trayi Desalin. Dizè Martine Moïse dans le funérailles de son mari, et elle a dit, son mari a été trahi. Par qui? On ne sait pas. Se yon plezi pou n avè w. Jodi a, n pral desann le syèl sou Newton Saint-Just. Nou pral desann le syèl sou Newton Saint-Just. Èske w konn kiyès ki Newton Saint-Just la? Si w pa konn kiyès ki Newton Saint-Just, al mennen enfòmasyon. Al chèche enfòmasyon. On pa serye. On vagabon. On koken. On fo avoka pèp la ki t ap defann pèp la. Ebyen, kounye a, e on ansyen kandida a la prezidans 2015, li pa t menm fè 3 vwa. Se manman l, papa l avèk li menm ki te vote tèt li, fè 3 moun ki te vote l la. Rezilta katastwofik. Men moun ki bezwen vin dirije peyi a. Kounye a la a, Newton Saint-Just al met pwen sou li pou l kapab prezidan nouvo KIP k pral fèt la la avèk ekip PHTK Ariel Henry, Jovenel Martelly a. Nou pral dezabiye l. Nou pral pase l nan laboratwa radyografi pou n soti avèk achiv li. Kò touni. Jan manman l te fè l. Paske lè n ap fè radyografi koken de la Repiblik sa yo, nou dezabiye yo. Nou retire chemiz sou yo. Nou retire chemizèt sou yo. Nou retire pantalon sou yo. E nou menm retire kalson sou yo. Se jis pou lè ke n ap pase nan, n ap fè radyografi pou yo, pou n pa jwenn okenn kò etranje ki kapab twouble nou, pou n pa ba yon bòn enfòmasyon. Avan ke nou pase nan Newton St-Juste, nou pral fè w tande ti klip ke w dwe tande a, Les coquins de la République. Tout dyaspora bezwen retounen lakay paske nou deyò ase lontan. Nèg yo pa fè peyi pou ke nou te kapab tounen. Ebyen, fò w tande ti klip sa, pa bliye, sijè nou jodi a se Newton St-Juste ki ale ka bòkò, ka dyab, pou l ka pran pwen, pou l pran enèji, li desann nan Satan sou latè pou akonpanye l pou al devan Ariel Henry pou chwazi non l kòm premye moun pou yo nome nan tèt KEP a kòm prezidan KEP. Deja ou gentan wè nan kisa ou pran la a. Ou pran nan fo prezidan satanik. Kiyès Newton St-Juste te ye? Newton St-Juste se yon militan ki t ap milite avèk konpanyon ni André Michel. Rive yon sèten tan ke yo separe, yo chak fè wout yo. M gen pou m vini avèk André Michel apa pou tou. Men pou le moman, n ap pran André, n ap pran Newton St-Juste. Newton St-Juste, ebyen, li te yon ansyen kandida 2015 a la prezidans, li pa pase, se yon katastwòf nan eleksyon an, li pa fè anyen, li pa fè okenn vòt. Ebyen, apre yon sèten tan, ou pa t tande l ankò, Newton St-Juste se te yon moun ki, yon avoka pwofesyonèl, ebyen, ki t ap defann gouvènman PHTK Jovenel Martelly, e, non, Martelly e latriye. E nou te wè ke li te kanpe anfas Dimitri Vorbe pou ke li te defann gouvènman ki t ap reklame 12 milyon dola Dimitri Vorbe te konn touche san ke l pa bay kouran. Ebyen, apati de la, nou wè ke Newton St-Juste te fè aparisyon ni, la, li fè yon kòb, li fè yon sa nou rele, yon, kisa? Li fè yon kapital politik li la, la l fè kapital politik li, la l fè byennèt li la, si l pa t gen kay la, l tou achte kay, paske lè w pral defann yon gouvènman gen 12 milyon dola deyò, nèg sa yo la, ou pa konn si se 24 pousan, 25 pousan, 30 pousan li gen la kòb sa, ebyen m garanti w, nan 12 milyon dola sa, si w divize l pa 0,30, w a wè konbyen kòb ki vin nan men sitwayen sa, ki di ke li t ap defann le pèp. Jodi a nou pral desann le syèl sou li. Mo kle atikilasyon ke pèsonaj la itilize ke nou pral fè w tande nan yon ti videyo kote ke li t ap pale, li t ap ranse, radote, ebyen nou pral envite w tande ti videyo sa dan kèlke bòn minit. Ban nou yon ti tan pou nou chèche videyo sa pou ou avan ke nou kontinye pale de Newton St-Juste. Mare moun sa yo. Mare moun. E Ariel Henry. Ariel Henry. Pou l pa gen zye louvri. Pou l pa gen zye louvri. Pou l di non. Pou l di non. Kèlkeswa peyi, kèlkeswa nasyon. Kèlkeswa nasyon. Di sa avè m. Mèt Zan. Mèt Zan. Mèt Zan. Mèt Zan. Sa fè konbyen fwa? De fwa. Mèt Zan. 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 Mwen vini. Mwen vini. Jodi a. Jodi a. Devan gad. Devan gad. Manbo Manita. Manbo Manita. Ki se Ogonou. Ki se Ogonou. Ki se manman zantray. Ki se manman zantray. Ki se kè zantray. Ki se kè zantray. Men nou tout chèf yo. Nou tout chèf yo. Mwen la. Mwen la. Mwen konnen Mèt Zan. Mwen konnen Mèt Zan. Mwen pale ak tout gad. Mwen pale ak tout gad. Ki gen dan lemonn. Dan lemonn. Mwen kwè ke. Mwen kwè ke. Newton St-Juste. Newton Louis St-Juste. Nou pral prezidan. M pral prezidan anndan konsèy elektoral. Anndan konsèy elektoral. E m kwè ke. M kwè ke. Premye minis la. Premye minis la. Li te gen lakou. Li te gen lakou. Depi nou t ap antre nan pòtay la, nou jete dlo. Depi nou t ap antre nan pòtay la, nou jete dlo. Nou mande parenn Legba. Nou mande parenn Legba. M kwè ke. M kwè ke. Aktè Jimo a. Aktè Jimo a. Mare moun sa yo. Mare. Ariel Henry. Ariel Henry. Pou l pa gen zye louvri. Pou l pa gen zye louvri. Pou l di non. Pou l di non. Kèlkeswa peyi, kèlkeswa nasyon. Ta ka di w pa ta ka reprezantatif. Ta ka di ke m pa reprezantatif. Pou konsèy elektoral la. Se mèt Newton Louis Saint-Just. Newton Louis Saint-Just. Mèsi. Kòman nou ye? Se pa mwen ki t ap fè pawòl la. M sot fè w tande avèk de twou zòrèy ou. Manbo Manita. Kote misye t al pre pran an, moun ki t ap inisye l pou l pran enèji sa, l rele Manbo Manita. Li t al kay Manbo Manita. Ou menm ki konn Manbo Manita, tag Manbo Manita pou mwen. Di l konsa Newton Saint-Just p ap pase. Travay la p ap reyisi. Se tan pèdi. Men ni! Men peyi a. Men peyi ou lage nan men vakabon k ap pral pran pwen pou yo vin prezidan KEP. Pou sa nou pran nan KEP 2014, 2015 la, pou nou ta vin pran lòt KEP konsa ankò la? Sitwayen sa a ki rele Newton Saint-Just, ebyen, misye t al kay Manbo Manita, ou tande tout resitasyon, tout entèpelasyon misye t ap fè pou l mare Ariel Henry, nou te kapab mare, antòtye, e pand, e tout jan ou kapab bay non, ebyen pou lè ke non misye rive devan Ariel Henry, se sèl moun pou Ariel Henry wè pou yo chwazi kòm prezidan KEP a. On nèg ki ka li lèt fen, on entèlektyèl, on nèg ki te kandida a la prezidans, on nèg ki te gen lespri ou vizyon pou te vin dirije peyi sa lè l te prezidan. Cela veut dire que ou wè nan ki malpwòpte nou pran. Cela prouve que depi lè nèg yo fin touye Desalin, men nan gagòt nou ye, men nan malpwòpte nou ye, sa vle di tout nèg ou wè ki vin pran pouvwa sa, yo al pran yon enèji, yo desann dyab sou latè. Se sa k fè peyi sa plen dyab, plen demon ladan konsa, nèg yo desann dyab sou latè pou ba yo pouvwa, pou yo chèf. Kounya la, ou wè Newton Saint-Just, kounya enèji sa a ta ba l pouvwa sa vre, l rive, non l rive devan Ariel, epi Ariel chwazi l kòm prezidan. Èske w panse misye pral regle afè eleksyon ou l pral regle afè satanik? Paske misye gen yon enèji sou li ke li prete ou swa ke l achte oswa ke li fè dè sakrifis, paske pati sakrifis la, pa gen moun ki te la, ki te gen kamera pou filme. Sa se pati entèpelasyon an yo filme ba ou la. Men kote misye te swa a minui, 2 zè di maten, 4 è di maten, 5 è di maten, kote misye t ap desann solèy, desann lalin, desann letwal, ou pa wè pati sa a. M pa genyen l. Se sèl misye avèk akòlit li ki genyen l. Paske nèg sa pa vin fè entèpelasyon san ke yo pa fè sakrifis. Entèpelasyon pa mache san sakrifis. Si w entèpele, fò w sakrifye. Kiyès misye sakrifye? Ki demwazèl misye sakrifye? Ki jennonm misye sakrifye? Ki timoun misye sakrifye? Ki bèt misye te ofri, ke te bay kòm ofrann? Ou pa te la, m pa te la, nou pa konnen. Se analiz n ap fè. Se opinyon n ap pataje avè w. Se kritike n ap kritike. Kèl kritik la bon, kit li pa bon, n ap kritike. Ebyen, Newton Saint-Just ale ka Manbo Manita pou ke li pran angajman enèjetik, malefik, satanik, malfèktè pou ke li vin prezidan KEP ki pral fèt la. Ou wè ka kounye a la, misye reprezante sektè vodou, paske se nan domèn sektè vodou a l te ale, e se li l reprezante. Kounye a, kisa sa di w? Lè w wè ke on sitwayen konsa, avèk bout balèn li nan men l, ap sèmante, li sot benyen nan labou kochon santi kaka chen, kounye a nèg sa reprezante w. Kounye a kisa w espere, ki rezilta ou espere misye pral bay nan eleksyon sa? Èske se pa menm gagòt ki te pase ane 2014, 2015 la ki pral pase ankò? Nou pa ka pran sa yo ankò. Nou pa bezwen jan de tip de moun sa yo ankò. Nou pa bezwen yo. M te toujou di w sa. Anba a se yon pakèt dyab malfektè k t ap dirije peyi sa a. E jis kounye a se yo k ap dirije. Nèg yo plen movèzespri sou yo. Ariel Henry gen pou l chwazi de twa koken de la Repiblik, fanm, gason, pou ale nan, pou reprezante nouvo KEP a pou fè eleksyon. Pami lèkèl non Newton Saint-Just gen pou pase devan l, gen pou rive devan l, m pa konnen, kèlkeswa sou fòm l ap ye a, ebyen enèji malefik ke misye evoke a, se pou lò non l rive devan Ariel Henry, pou Ariel Henry avegle, pa wè, pa tande, fòk se nonm sa pou l chwazi, Newton Saint-Just, avoka du peuple ki t ap defann pèp, avoka du gouvernement de PHTK et les alliés. Newton Saint-Just mete beny fèy sou li. Newton Saint-Just santi fèy. Newton Saint-Just mete dlo mò dekonpoze sou li. Wi. Paske se sakrifis k ap fèt. Se demann k ap fèt. Tout sa manbo mamita di w fè, se li pou w fè, Newton. Newton Saint-Just al dòmi nan simetyè avèk mò. Wi. Sa sa ye la, mesye, pou nèg ki konn li? E pou se ka on moun ki pa menm konn li, w al desann entèlektyèl ou ba li. Pou l fè w ap repete radòt, chatratra. Yo fè Newton Saint-Just woule nan labou kochon kaka santi, santi, santi. Newton Saint-Just woule nan labou kochon. Yo fè l manje menm kaka tou, wi. Dyòl, bouch li santi twalèt. Newton Saint-Just santi bèt sovaj. Li gen vye beny sovaj sou li. Se mwen k ap di w sa. Se sa l ye. Vodou a pa lòt bagay ke sa yo ye. Yo voye w al dòmi nan simetyè. Yo voye w al fè konesans avèk mò. Yo fè w fè konesans a zonbi. Yo met vye beny sou ou. Kounye a la, pa etone w anba bra Newton Saint-Just gen dwa gen nenpòt 3 ze pouri anba bra misye wi. Pa etone w anba cheve l yo kwaze zepeng tou wi. Pa etone w nan bra dwat li yo kwaze zepeng tou wi. Pa etone w nan mouda l yo gen dwa sere yon ze nan fann mouda misye tou wi. Se pawòl n ap chèche. Se chèche n ap chèche konnen ki jan de enèji misye mete sou li. Anmwe, m pa kapab ankò avèk nèg sa yo. Newton Saint-Just, on koken de la Repiblik, bezwen prezidan KEP ki pral fèt la pou gen eleksyon. E nou tande pwofesi agoch, pwofesi adwat, p ap gen eleksyon. Pwofesi agoch, pwofesi adwat, p ap gen entèvansyon etranje sou tèren sa. Paske nou nan tan de pwofesi, sa k pou fèt la pou fèt kanmenm. Nou tande gen inondasyon k pou fèt, gen tranbleman de tè k pou fèt, gen dlo k pou monte, gen sounami k pou monte. Jiskaprezan n ap tann, nou pa ko wè anyen. Èske Newton Saint-Just ap gentan rive pou ke li pase kòm kandida prezidan nouvo KEP sa k pral fèt la an 2023? Paske sèl rèv misye, fòk li prezidan yon pati kanmenm. Fòk li dirije, fòk li yon chèf an tèt. Se misyon l sa, se rèv li sa. Piske l pa pase kòm prezidan nan peryòd 2015 lan, enben, si moman sa rive la, se moman pa l pou l prezidan KEP. Newton Saint-Just, tag li pou mwen, silvouplè, kèlkeswa moun k ap tande a. Yon moun ki konnen l, tag li pou mwen. Di l konsa, sa w wè k rive Opon an, sa pa anyen la. Sa k ka rive l la ka pi mal. Li ka mouri dekapite, li ka mouri santi, li ka mouri tèt koupe, li ka mouri bra kase, bra, pye koupe, vant kreve, je pete. Di l sa pou mwen. Paske li pa chèche yon pouvwa natirèl, li chèche yon pouvwa sirnatirèl. Tout pouvwa sirnatirèl, li akonpanye avèk sakrifis. Paske se entèpelasyon ke w fè, ou mande yon èt siprèm, yon enèji siprèm, fòs. Si enèji ou te entèpele a se te Adonay, la m pa t ap vin kritike w non. M te kapab di, bon, nou wè Newton Saint-Just bezwen prezidan KEP, ML te fè yon entèpelasyon, l mande Adonay, li evoke, li egzose le non d'Adonay pou ke lò non l rive devan Ariel Henry, pou se li ki prezidan KEP a. La, m t ap di bravo, paske w pase dans le bon chemin, tu fais la bonne route. Men lè ke se èt e malefik ke w evoke, lè sa w vin pa moun ankò, ou vin yon bèt. Paske w pa gen refleksyon imèn ankò. Ou p ap gen sansibilite imen ankò. Ou p ap gen pitye pou moun ankò. Yon sèl bagay ou pral wè se touye, piye, vòlè, pran, rich. Sa pa di w anyen ki kantite moun k ap mouri, ki kantite moun k ap soufri. Lò se chemen enèji siprèm malefik ke ou evoke, ou entèpele. Men peyi a, men jan de moun ki bezwen dirije w yo. Yon pil vòlò malfèktè fè Newton Saint-Just ap repete. Repete. Se ka manmi mamita w ye la. Lè non m rive pase devan Ariel, pou se mwen Ariel chwazi kòm prezidan KEP. Repete. Selon wa vodou, selon manbo mamita, selon gran lakou, selon Èzili Dantò, selon dyab koulèv, selon dyab san tèt, se tout radòt sa yo misye t ap repete pou l kapab prezidan KEP sa. La question que je me pose moi-même, est-ce que dans le temps de Dessalines, est-ce que Dessalines te fè entèpelasyon sa? Paske Dessalines konsidere kòm yon bra fè, puiske se te li ki te lidè, an tèt pou te bay òd, fè agoch, fè adwat, men kilè n ap atake, men kilè n ap kòmanse, men kilè n ap pran poz, men ki kote n ap fè. Se sa k fè ke w ap wè, avan tout gwo ewo yo, e Dessalines yo site avan. E se menm li menm tou ki te pwoklame endepandans nou. Li di nou lib, bout tè sa a, se pou nou ke l ye. Se mwen, Bondye ki te met bay bra fè avèk tout lòt sòlda ewo nou yo ki bay tèritwa sa a kòm yon tèritwa ki lib pou tout nèg nwè, pou tout endijèn viv lib ladan. La question que je pose, yo toujou pale de Bwa Kayiman. E gen lòt liv ki esplike Desalin pa t nan Bwa Kayiman. Se si te ka gen Bwa Kayiman. Paske te gen plizyè tip de endijèn ki t ap viv bò isi a. Te gen Mandeng, te gen Ibo, Te gen tout lòt ras ki t ap viv. Se si gen nan ras yo ki te vini a, yo vini avèk tout relijyon yo, tout tradisyon yo, tout bagay yo, tout bagay mistik yo. Se si nan moman sa a, nou pa ka bay manti ke pa t gen Bwa Kayiman. Men gen liv ki pwouve ke Desalin pa t nan Bwa Kayiman an li menm. Desalin se yon lòt bagay li t ap fè. Desalin te gen yon lòt pouvwa siprèm, natirèl sou li, ki t ap gide l, ki t ap dirije l. M ap poze kesyon sa a, èske Desalin te envoke espri sa yo m wè Newton sot evoke la a pou l ka prezidan KEP? Se yon plezi pou m te avè w. M p ap rete anpil. Pa janm bliye a chak fwa w gen chans gade m, ban m yon ti mo dankourajman. Fè yon ti kòmantè. Kòmantè w yo enpòtan anpil. Paske se kòmantè yo ki pou fè ke m kontinye fè travay sa a. Kòmantè yo ap kanalize m, gide m pou ke mwen kapab konn sa pou m fè pi bon toujou. Men lè ke w gade m, ou pa ban m, ou pa apresye travay mwen an, ou pa ban m yon ti kòmantè, se kòmsi m pa ko janm fè anyen ki bon sot nan ba zye w. M bezwen, se pa sèlman pou abòne, men fòk ou yon patriyòt de Alpha One Media a chak fwa ke m poste yon nouvèl videyo pou ke w kapab wè l e pou sipòte travay la e pou chèn sa kapab grandi. Mwen trennen atè twòp. M gen twò pe de moun ki gade pou travay ekselan sa m fè la. M fè yon travay ekselan. Ou wè m pwòp bèl gason dèyè yon mikwo konsa. Pou sa ke w pa voye yon ti limyè sou mwen. Voye plis limyè sou mwen. Wi. M bezwen voye plis limyè sou mwen. Limyè ke w ap voye sou mwen, se lè w ban m yon like. Se lè w fè yon kòmantè. Se lè ke ou abòne. La, sa fè m kontan. Lè m ap regade travay sa, m ap di wi, m gen moun ki patriyòt, ki pèdi tan k tande mwen. Mande anpil zanmi konkou. Yo pa ede m. Dans les jours à venir, lè m on gran Alpha One Media, m ap mete non yo a tout foto yo. Ya wi. Se swa yo bare m o yo pa bare m ditou. E jou m pete plafon an, jou larivyè a desann, l ap desann avèk fraka. Se te yon plezi pou m te avè w. Pa bliye di Newton St Juste pou mwen l p ap kapab prezidan KEP a. Pawòl la pran lari. Bye.